kòmanse, mwen se Siméon James. Yon pitit Tòròs dife, pitit yon malerèz. Men malgre avèk fèb mwayen ke paran m te genyen, yo te toujou fè efò pou ban m yon ti mòso ledikasyon. Fè m fini etid mwen e voye m nan inivèsite fè doktora. Men malerezman m ap viv nan yon peyi kote kalifye pa gen valè. Si w pa a zam, ou pa alamòd. Dizon, zam nan vin grand mòd peyi a. Paran m fè tout sa yo men m ka di se anven paske pa twò lontan manman m mouri pou 1000 goud sou kabann lopital paske pa t yonn ni pou yo te ka ba li yon lit sewòm. Depi lè sa m vin yon ensanse, yon vagabon, yon delenkan, yon hors la loi, yon pitit sistèm nan kreye e malerezman ke l pa ka detwi. Jojo te di l, yo p ap ka tiye l, yo p ap ka egzile l, men yo te fè l malerezman. Men erezman, kounye a, m pa James se Siméon ankò. I'm fucking dead! Reprezantan Lisifè sou tè sa a.